Yeah. M salye lemond. Si w tande mesaj sa maten, bonjou. Ou tande l apremidi, bonswa. E ni moun k ap pale, ki pa konn afè moun k ap pale kaka a tou, m salye nou tout. E ou renmen nou, ke Bondye beni w, ke w rayi nou tou, ke yon loray boule w. E mesye, sa fè lontan m te antre nan silans mwen. Alò se nou menm ki mete m deyò la. E m deyò, m p ap deyò pou blag e m p ap deyò pou jwèt. Mesye, m tande n ap di nou rele m, m pa pran apèl. Tande n ap di ke pouvwa rele m pa pran apèl, e manti l ye. Lè pou m pa t pran apèl la pase. Jwèt se jwèt, kòch tèt pa ladan l. E tout kote nou fè reyinyon, m konnen. N ap fè ti reyinyon agoch, adwat, m konn tout nèt. Se tann m ap tann nou met pwent pye nou sou lari a epi pou m gaye kaka, pou m tou gaye wonn nan. E pou m met plis plenyen nan lemond. Ou konprann? E tann m ap tann nou. E tann, m tou ap tann nou pou nou met pye nou atè sou sòl la. Epi pou m nèke tou gaye kaka, m tou fè kaka voye nan men nou. Paske nou gentan konn kòman atè a ye deja. Mwen n ap fè ti seremoni, fè ti kaka. Mesye, sa pa anyen l ye, sa se yon jwèt li ye, m konn fè plis ke sa. E ou wè nou pa wè kote m ap ba dyab mwen manje. Ay sa yo e blag yo ye. Ay mwen menm, lè fini mesye m ba nou 24 èdtan. M ba nou 24 èdtan. Dayè e manje m te konn ba yo, mwen m pa posede manje pou m ba moun nan zòn nan la. Ou konprann? E manje m te konn ba yo, m pa posede manje pou m ba moun nan zòn nan la. Mesye, kòm mwen n ap fè kaka, kòm mwen n ap fè kaka, n ap ranste, mwen menm m di nou, mwen menm m pa gen lopital nan zòn nan. Dayè m pa nan ba moun manje nan zòn nan la tou. Kòm e tann m ap tann nou met pwent pye nou sou lari a la, mesye, n ap ranste, bann koulangyèt manman nou, m ap tann nou.